Makaya Tube Info. Makaya Tube Info. Pa bliye ou sou Makaya Tube Info. Nou ba l enfòmasyon 7 sou 24. Nou ba l aktyalite patou, tankou Ayiti kòm aletranje. Branche Makaya Tube Info, se gaz koule. Travay, alò se pa yon fake li ye, tout moun wè l, gen anpil rezilta ki bay, lapolis vrèman prezan sèjousi, aprè bagay nèg 400 mawozo te fin fè a, lapolis montre ke se li menm ki towo. Te gen Boyd, te gen SWAT, te gen Idmo, Simo, te gen anpil gwo inite. Lapolis kraze yon pakèt bann kay, anpil kay nèg yo kraze nan zòn nan. Gen yon gwo bilding lapolis kraze, anfen, franchman, lapolis genlè pap jwe non. Men kay sa lapolis kraze an, daprè sa moun nan zòn nan fè konnen, yo di se nan kay sa nèg yo konn sere moun yo kidnape. Alò tankou viktim yo, lè yo kidnape viktim yo, genlè se nan gwo gwo bout bilding sa yo konn sere malere malerèz yo konn kidnape. Nou pral montre w ka la kounya la. Epi na eskize mwen, se pa fòt mwen si se kounya m pote videyo a pou nou. M te oblije pote dosye masak Kafou a pou nou avan, ki fè ke m anreta nan videyo sa. Ok, na eskize mwen. Se nan sousi pou m te montre ke m respekte pawòl mwen, m te oblije pran dosye masak Kafou a avan, ki fè se kounya m pote videyo atak Vitelòm sa pou nou. Alò, lapolis sezi yon pakèt bann zam, gen youn ki tonbe, gen yon nèg ki tonbe, m gen foto kadav la, e m pral lage l sou gwoup Telegram nan. Misye te gen yon trevò nan men l, yon zam ki rele trevò. Zam sa se sèl palè ki genyen l. Se sèl palè nasyonal ki gen zam sa ki rele trevò. Yo fizye bandi a avèk yon zam ki rele trevò. Se sèl palè, se zam sa Lamòt te kòmande a. Se modèl zam sa ni Lamòt, alepòk Lamòt te premye minis avèk Mateli. Yo rele zam sa trevò. Se Boyd ki genyen l, se palè. Boyd, palè avèk nèg ISGPN yo. Se zam palè l te ye. Yo te anviwon 13 manch, 13 mil manch long, 2 mil manch kout. Alò, se te yon total de 15 mil zam Lamòt te achte alepòk. Zam nan rele Trevor. Antouka, ban m kite nou la, vin gad videyo a. Pataje, abòne, like videyo a. Mèsi. Voilà, zo. Ou gen plis bal ke mwen. Pa pase l nan do m nan, papa. Lukaku sa frape fò, wi. Ou konprann? Men wout tè, men wout tè. Rale, rale, rale. Ou konprann? Men wout tè manman! Chemen chemen kwa! Men timoun Sent Kwa yo langyèt manman w t al achte Sent Kwa, ou t al achte bagay pou n pa t antre lakay nou. Kalanbè! Men kijan replik fèt, nou kite sèvis pou ou tande granmoun. Yè n kite yon lo timò pou ou, jodi a n kite yon lo timò pou ou, langyèt manman w. Men vayb! Ou konprann? Tande, tande, tande yo k ap rele anba dife a. Tande, tande, tande ti chimè yo k ap rele anba dife a woy. Mezanmi kòman nou ye la fanmi bonjou bonswa kòman nou ye rezon fèm rezon ki fèm kite nou tande kòmansman videyo a se poun ka gon ide de sa m pote pou nou kòm enfòmasyon m te toujou di nou sa m pa di nou se pi gwo medya k gen nan rezo a la nan moman an la m pa m pa m pa nan fè djòlè fè sesi fè sela men mwen menm m se youn nan medya avan m vin pale avan m vin Vin di yon bagay, m sipoze konfime l e rekonfime l. M pa janm voye vant mwen. M pa janm pale sa m pa gen bezwen. M pa janm vin bay yon enfòmasyon ke m pa konfime l. M te toujou di nou sa. Pè Lebren poko mouri. M pa gen prèv. M pa gen prèv. Depi m pa gen prèv yon moun mouri, mwen pap vin di moun nan mouri. Sèl sa ke m gen kòm prèv, m konnen l te pran yon bal jou ki te madi pandan gè a. Gè a demare nan dimanch, nan samdi swa pou antre nan dimanch, gè a pete. Tout dimanch la gè a demare. Pè Lebren te vin pran yon bal ant nan lendi oubyen nan madi li vin pran bal la nan kwis. M pa konn kijan li te pran bal la, si li te flote l, si li te pran l, m pa konn nan ki nivo li te pran l. Men, une chose est sûre, misye te pran yon bal nan kwis. Ann avanse. Sa w ap gade a la, m ba nou yon ti avangou, pou m ba nou, pou m ba nou ti gou bouch nou, pou n gen yon ide, pou n konprann sa m pote pou nou kòm enfòmasyon. Ti mesye Pè Lebren yo kanpe lòt bò rivyè a la. Sa se wout tè a la. Pè Lebren pa lòt bò rivyè a. Sa di ti mesye yo achte lòt bò rivyè a lajan kontan. Ti mesye Pè Lebren yo achte lòt bò rivyè a lajan kontan. Pè Lebren pa ka travèse rivyè a. Men yo gen kontwòl lòt bò rivyè a. Sa di chak gen kontwòl fwontyè pa yo. Sa di se gwo koze k ap fèt la. M pral kite n gade videyo a pou n ka gen yon ide.